Yo. Byen menm. E pa mwen frè. Lave yo. Kote w ye ou menm? A nèg la monchè. An palan de sa frè m, prezidan pa ba w randevou la? Ah prezidan m pa wè misye depi maten menn. Depi avan yè map tcheke misye m pa ka jwenn li menn. E pa blofè sa. M pa t gentan wè sa. Depi lè l te sot lòt bò a l panse mwen pral fè tchoul li. Men mwen yon sèl fwa m te lave twalèt lakay li a wi li m pa p relave l ankò. E pa n tcheke misye nan kay lap fè a nou pa ka jwenn li. Gade kay la mesye. Kay la pa ka fini non menn. Antouka mwen menm wè kay sa. M ta gentan mete 2 fanm nan fenèt la la, 2 fanm tap sou galri, plezi. Ou panse w te ka fè yon kay konsa? Epi pa la pou m pale anpil menn, m tou te ak grangou depi maten, m vin tcheke prezidan m pa jwenn li menn, sa nap fè? Ah bon ou konnen, kòm ou konnen misye tou gen kras li sere pou nou, nou pral lakay li a. Sa nap fè? Dyaspora nèg a ye m pral oh. Misye gen manje lakay li a? Bon m pa konnen, nèg a ye lòt bò l soti wi. Nèg a pa ka la nan blòk la avè nou, li deside pati menm viza l pa fè pou nou. Men m rayi misye mwen, m pral kote l, kòm m grangou m grangou, lè w grangou pa gen rayiman. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? N ap tcheke misye. Ah nèg poze, ah m te Miami la papa, m vin isit la menn. Sa w di m la man? Nan pwogram kay la m vini la papa. Monchè menn, m fèk ploge frijidè a la, yo pa t bay bon. Ou konn kòman peyi Dayiti a ye. Ou konnen. Fò gen bwè glase la menn. Ti peyi, ti mès. Wi, n ap fè yon ti lè la. Talè konsa n ap bay. Ok, pa gen pwoblèm. Talè konsa ka gen yon bagay la. M relax, m relax. Madanm nan anndan la, l ap prepare. Prepare manje a. Ok, ok, ok. Kisa? Bejin 7, zanmi. Oh, mesye. Antre, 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 dyaspora. Ey, pandan, pandan. Ey, gade dyaspora. Poze, poze, nou poze. Ap lave yo. Non, m pa nan sa. M ap met ajenou m ba respè mwen. Ah, ouais, ouais, ouais. Gade dyaspora, mesye. Ak gen la, mesye. Gade nèg, gade nèg yo fè jènjan nèg. Ti mesye. Ay, zanmi, ay, zanmi. Wi, ay, valide. Ay, gen misye rele. Ay, valide. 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 Ay, li valide tout kote l pase li menm. Tout kote l pase. Ey, ey, mesye, fon ti tann non, mesye, eskize m. Bon, wi, m gon bagay pou m pale avè w la, wi. Oh, sa w gen menm? Ou chita sou vye chèz la, frè, gade yon nèg frekan. Men gade pou m gade, wi, men sa nou vin fè. Ey. Epi kay la bèl tou. Men Jin Bèl tou. Men Jin gade yon ti, gade yon ti bagay. Hey! Epi gade, ey. E la pa wè plezi nan sa. Non, non. E pa manyen l, papa, pa manyen l, papa. Kòman pa manyen l lan? Pa manyen l. Kòman pa manyen l lan? Pa manyen l. Ou ka bay sa l ye? Kote m, kote m, kote m? Non. Ey, w ap pran l. Misye twò rèd. N ap pase l. Misye twò rèd. Talè, talè. Enben pran l. E pa gen k ap pou ou, pran l monchè. Gade yon bèl ti bagay. Ou pa bezwen kamera pou wè figi w. Enben lè w mouri a, rele m k ap. Oh, mesye. Nou la, nou la. Nou la. Hey, Patrice! M poko janm esplike w yon bagay. Di nou mwen. Kote w jwenn bèl ti bagay dous sa a? Monchè, sa e kanape, men. Kòman w di? Ou panse se poul? Se yon kanape? Kanape. Papa. E sa? On kana, on kanape. Telefòn mwen an te la, mesye. Kana. Nou pa pèsonn telefòn mwen. Ah, yo, m ap pale bagay serye, m di w kòman sa rele, w di kanape. Nou pa vin pou sa la ditou. Men m panse se yon poul pe, wi, menm. Nou pa pèsonn telefòn la, mwen. Jamè, monchè. Pa menm sa. Misye pa nou kritike. Non. E, ou gen nimewo houngan ki t al travay pou nou avan yè a sou telefòn mwen an? Ah, ou m gen. Eh, m gen telefòn nan deja mouri, mwen. Talè, talè, sa va pale. Talè, talè, talè. Men sa va pale mouri la. Lò, lò, k ap tann nou la. Alo! Ayibobo! Wi. E, e wi pou mwen dyaspora a ou te travay e, e, jedi a. Yo, men m pa ka rete tande, jan de bagay sa m pa ka koute. Yo, non, fò nou, fò nou pale, si e moun ki bay. dosye. Ale la. M pa non patnè m. Oh, bon dyaspora m non. Sa k gen la? Depi kilè m, jodi a fè nenpòt 3 vide m pa wè sa k gen la menm. Nèg pa t santi yo alèz ditou la non papa. Sa nèg genyen menm? M pa bon chèz non menm. Chita yon ti dòmi m t ap fè la menm. Sa k genyen menm? Ou te aprann ke w te pèdi yon bagay, e pa vre? Monchè oo, m te pèdi telefòn nan men sa ban m pwoblèm anpil wi papa. Enben ki jan w te jere sa menm? Ah men, bon jan w wè m te di w sa, m te fè tout bagay yo, m pa la yon gran bon, m gen randevou avè. Ou poko, zonbi a ou poko fè ou gen lage l? Monchè pita m gen randevou a misye, m pa konn kisa l ap di m la, men m te pale a misye. Enben si toutfwa w ta jwenn li menm. A 90 pousan tout bagay yo gen dwa pase. Enben fò, enben e mwen ki te pran l patnè mwen, m konsyan. E ou ki te pran telefòn nan menn? M konsyan paske m santi zonbi a pa sou mwen, m pa alèz ditou non papa. Ou manke mouri wi papa. Men si m pa mouri deja menn, pa. Monchè, si m te mouri papa, m fò ta vin nan antèman m menn patnè, mwen m santi m pa alèz papa, m delivre la papa. Fò w kite vòlè wi.